Lè w bèl fanm epi w pa gen konesans mesye, pwoblèm wi. Poukisa? Gon pakèt limena nan lari a, yo fre, yo klere, epi yo sòt pase kisa, menm ABCD yo pa konnen. Nan yon mwa, yo rantre nan estidyo nenpòt 23 fwa, men yo ta pito al nan prizon tan pou yo ta met pye yo nan inivèsite. Ou te mèt te bon zanmi yo, depi w pale yo de lekòl, ou gentan tounen pi gwo ènmi yo, kote w pase yo p ap pase la. Yo p ap envesti 20 000 dola nan fo cheve, fo tete, fo bouda, men yo p ap depanse 500 dola pou yo aprann yon bagay. Sa vin rann se sèl pantalon 100 fouk yo ka mete pou yo mache nan lari a, yo pa gen kenn kote serye yo ka antre, yo gen pou yo fè tout vi yo nan pwogram. On nèg, si se bote fizik w ap gade sèlman, ou mele, fanm sòt yo toujou byen gra epi yo anfòm, paske yo pa janm reflechi ak anyen. Men fanm ki fokis sou etid li, k ap pèdi nwit lè egzamen pral rive a, li gen pou chèch pase kisa? Li p ap gen ni devan ni dèyè, menm on baton spageti ap pi gwo pase l. Anpil nan nou toujou bezwen nèg ki fòme, nèg ki gen kapasite, nèg ki gen nivo. Men ou menm, ki efò w fè a lavi w aprè met chèn nan pye, met chèn nan senti, fè tatou epi pèse tou nen? Fò n konnen bèl fanm pa bon fanm, se bon fanm ki bèl fanm. Mesye pridan, pran anpil prekosyon, konn kiyès n ap chwazi pou n marye, paske fake toujou pi bèl ke orijinal. Baba!